Kounye a m ta gen 56 an sou tèt mwen, m pi pre lanmò ke lavi. E m ta vin chita la, m ap vin achte figi moun, mesye. Pou m pè mouri. Alò lanmò a kolangèt manman l. M ta vin chita la, m ta pè mouri. Pou yo pa asasinen m. Sa k rele, ou p ap fout mouri yon lè? Mesye nèg CPT yo. Si nou pa vle m antre lan manman nou. M ba nou 48 è pou n revoke Didier Fils-Aimé. E sèl jan nou ka ranmase figi nou devan popilasyon an la. Revoke Didier Fils-Aimé. Pou m wè kisa anbasadè ameriken avèk anbasadè kanadyen pral fè. E tou, ni Gérard Gilles, ni Vertilè, ni Smith Augustin. Se pou peyi a gade nou kòm pi gwo trèt ke peyi sa janm bay. Si nou pa mete avèk lòt nèg yo pou nou revoke Didier Fils-Aimé.